Ou la toujou, ou pap deplase la ou menm, ede w pou m pouse. Talè Jacob, ou serye, mete m deyò. Wi menn, flanke w deyò. Oh, oh, he. Kiyès k ap rele m la? Papa m. Alo, papa. Kisa? Rezidans lan tonbe? Non, mwen, 30 000 dola pou m achte rad, pou m fè malèt. Oh non papa, mèsi, m pa ka pa renmen w. Anben oke papa. Dakò cheri. Yes, m al fè wout mwen. Talè kote w pral la a? Ou pa wè se yon prank m ap fè avè w? Oh, sa w gen la? Kòman kote m prale a? Se yon prank w ap fè avè m? Wi menn, se yon prank m ap fè avè w. An, se yon prank w ap fè avè m? Enben apèl sa w panse m resevwa, m pa resevwa okenn apèl vre tande. Dayè w byen konnen ke papa m abandone m paske m vin plase ansanm avè w. Kote papa m ta pral ban m rezidans sa? Enben prank lan byen bon, gade m pa t gen kòb la, kounya prank lan fè m gen kòb. Kounya w konn sa k pase? Pa gen anyen k pou fè m kite ti tèt kay sa ankò la tande. Gason visye kote w ye.